Yon diferans ki genyen tou, lè n ap pale de humanitarian parole, premye humanitarian parole ke Joe Biden te pèmèt moun ki rantre sou fwontyè a antre Ozetazini san ke yo pa pimpe yo tounen, premye parole sa, sonje byen, li pa t bay moun dwa, li pa t legalize moun yo. Ou konprann, moun nan gen dwa rantre, mande azil, eksetera. Men, li diferan de nouvo humanitarian parole sa ke Ayisyen yo ap confuse sou TikTok, pa eksprè oubyen pa san li san konprann, paske nou gen anpil moun nan kominote a ki bon nan sa, yo li men yo pa konprann. Ok? So, humanitarian parole sa ke administrasyon Joe Biden lanse, nouvo humanitarian parole ke mwen bay videyo, fè videyo, bay enfòmasyon sou li tout tan, li diferan. Li diferan nan ki sans? Paske li bay moun lan yon wout pou l rantre legalman. E non sèlman pou l rantre legalman, men pou l gen papye travay li e pou l travay. Epi li bay yon dat tou, oubyen li bay yon delè pou moun lan rantre, epi moun lan ka travay pandan 2 zan. Sa k pral pase pandan 2 zan, nou poko konnen. Paske politik, nou konnen trè konplèks, espesyalman politik Ozetazini, paske ou gen House, ou gen Repibliken, eskize m, ou gen Demokrat, ou gen Repibliken, aviz yo pa menm jan. So la, se la mwen kwè gen konfizyon. Se sa k fè mwen te vin avè videyo sa pou m ka ba nou diferans ki genyen antre 2 humanitarian parole sa yo, ke jij repibliken sa fèk lage atè, e daprè li menm li fè konnen li ilegal. Now, mwen di jij repibliken, li pa ta sipoze konsa, paske yon jij ta sipoze fè travay jij li. Yon jij, lè n ap pale de yon jij, nou pa ta sipoze ap itilize mo repibliken, jij demokrat, men li klè ke jij sa ke ex-prezidan ameriken an, Donald Trump, li menm, li te mete nan plas sa, li pa dakò avèk humanitarian parole, premye humanitarian parole ke Joe Biden te lanse an. Men mwen kwè gen anpil moun k ap text mwen tout kote, Instagram, Flo, èske yo kanpe humanitarian parole ke Joe Biden ofri avèk Cuba, Haiti, Venezuela, Nicaragua? Repons lan se non. Kes humanitarian parole sa, li poko, yo poko tande kes lan nan tribinal. Yo gen pou yo tande l. Mwen te fè yon videyo sou sa, mwen te pale nou diferan etap de tribinal ki gen Ozetazini. Si m sonje, m ap lage link lan pou nou ka konprann sistèm imigrasyon Ozetazini an pi byen. Lè nou konprann sistèm Ozetazini an pi byen, tribinal la pi byen, lè yo di nou yon premye kot, lè yon premye kot bafre yon desizyon, sa pa vle di ke se tou, ok? M ap lage videyo sa a, dekwa pou nou ka konprann tout detay yo. Pa bliye, si nou bezwen yon krèm natirèl òganik pou po nou, paske nou gen tach, oubyen nou gen bezwen krèm ki pi djanble, ki pa pral dechire po nou, mwen ankouraje nou, text mwen sou WhatsApp, telefòn nan se 973-951-8817. Mèsi avèk tout moun ki plase kòmand yo. Mèsi avèk tout moun ki text mwen ki di Flo poko mete m nan lis. Mwen wè tout text yo, men text yo tèlman anpil, mwen di, ah, m pa ka reponn tout text sa yo. Kan m pare, m ape voye tout enfòmasyon pou nou ki jan nou ka òdè krèm lan. Men moun avan yo, nou oblije pran kòmand sa yo dabò. Pa bliye tou, nou bay klas reading comprehension pou timoun, twazyèm grade jiska 12 grade. Lekti ak konpreyansyon trè enpòtan. Nou wè ki dega sa fè lè moun nan kominote an li san konprann. Nou bay klas sa yo sou Zoom pou timoun yo. Text mwen sou WhatsApp ankò. Si nou ta bezwen vin yon LPN, yon RN, men syans lan pa tèlman kòdyòm lakay nou. Pa bliye text mwen nan 973-951-8817. Nou bay syans yo tankou anatomi, fizyoloji, makwobiyoloji, famakoloji, chimi, eksetera. Rete branche pou plis detay sou krèm lan. Yon krèm pou tout moun ki ta bezwen inifòmite nan po yo, ki bon pou tach, elatriye. Ann swiv. E vwala, bonjou bonswa, se Flo. Finalman, se avèk anpil fyète pou mwen entwodui nou yon nouvo pwodui ke mwen fè. E pwodui sa yo a la baz òganik. Non sèlman yo a baz òganik, depi w tande òganik oubyen bio, se yon manje ki USDA approved. Nou konnen USDA, Se United States Department of Agriculture. Ok? Pou yon manje konsidere bio, li enpòtan, dapre USDA, ke manje sa a li leve nan yon tè ki vyèj. Kisa nou vle di pa sa? Anpil fwa nou manje manje yo, pou moun ki leve Ayiti, nou chonje manje lontan, se te manje natirèl, se te manje òganik bio, ok? Men kounyè a, manje yo, se tankou yo pa gen ase efikasite, vitamin, mineral ki nan manje sa yo yon ti jan fèb. Se poutèt sa, engredyan nou itilize nan krèm nou yo, yo USDA approved organic. Lè w achte yon pwodui, pa egzanp, nan, e kisa sa vle di tou, avan nou rantre nan sijè sa, kisa sa vle di lè nou di yon manje bio? Sa vle di li fèt nan yon tè ki vyèj, pa gen pesticides, pa gen herbicides, epi yo pa mete extra hormones nan manje a. Hormones lan se sa ki fè pafwa dèyè kou yon seri de timoun 17 an, 18 an, dèyè kou yo toujou nwa, epi figi yo yon lòt koulè. Oubyen pafwa yo konn gen kout men yo, alò se pa menm kout men yo non, yo konn gen yon kote nan men yo ki reyèlman nwa, se tankou lè y ale nan dermatologist yo, se toujou menm repons. Se just pwa ke yo vin manje twòp epi tete yo yon ti jan pi gwo, epi yo gen ekstra hormone nan kò yo ki reyèlman afekte po yo. Non sèlman sa tou, krèm nou yo bon anpil pou moun ki gen tach, pou moun ki kote ke koulè yo, jan, lè yo te jèn, te gen yon sòt de inifòmite nan figi yo, pa t gen diferan koulè tout kote. Se pou sa nou fè krèm sa. E li bon tou pou moun ki gen stretch marks, etc. Fò nou di w, se avèk anpil fyète e se avèk anpil konfli tou pou m te finalman deside pou m vin avèk krèm sa. Paske mwen gen eksperyans, pafwa mwen te wè yon fi afrikèn, ki jan fi sa te t ap douko epi l te brile po li, po l vin vè, jòn, tout koulè, e sa te reyèlman fè mal. E anpil nan medam nou yo ki travay di, ki se yon seri de medam ki eksepsyonèl, nou merite yon pwodui tou ki eksepsyonèl menm jan avèk nou. Lè nou rantre nan yon store chinwa oubyen yon pwodui nou pa konn kote pwodui an soti, nou itilize l, e nou pa konnen tou ki inspection ke pwodui sa te pase. Se pa t yon pwodui ki te fèt yon kote avèk yon men presye, yon men ki care pou ou, ou pa gen okenn kontwòl sou engredyan an e ou pa konn kisa w ap mete nan figi w. Fò m di w tou, engredyan nou yo, akoz yo òganik, yo bio, yo gen anpil efikasite. Men la a li enpòtan pou nou pale ou de sa n ap rele bioavailability. Poukisa? Lè n ap pale de bioavailability, sa vle di ke an bon jan kreyòl lan, se jan kò w resevwa manje a oubyen engredyan sa a ou mete sou kò w lan, e kijan ou pwosese l, kijan ou resevwa vitamin, mineral lan. Tout moun pa gen menm bioavailability. Gen moun ki pran tan pou l pwosese yon seri de vitamin, mineral. Ki pa yon pwoblèm, men pafwa, moun k ap fè krèm lan oubyen moun ki etidye nitrisyon, li ka di w a kisa w sipoze. Pa egzanp, an nou di yon moun ki, pou m ka ilistre sa m ap di an pi byen, an nou di ke yon moun ki anemi. Moun sa manje epina chak jou, chak jou, chak jou, chak jou, li pa janm jwenn rezilta. Poukisa? Paske li pa gen yon nutritionist, e menm lè w al nan doktè tou, pafwa doktè a konn voye w al wè yon nutritionist. Paske anpil fwa, malerezman, nan lekòl medikal, yo pa ansenye doktè yo nitrisyon. Yo plis preskri w remèd. Se yon verite. Yo pa gen yon nutritionist pou di yo non, lè w ap manje yon manje ki gen fè ladan li, e espesyalman epina, li trè difisil pou kò w absòbe fè an, li enpòtan pou w melanje l avèk vitamin C. Ok? So sa vle di ke ou ka manje tout sa ou vle manje, men fò w konnen a kisa ou sipoze patnè li. Se sa mwen vle di. Now, ankò, lè n ap pale de bioavailability, sa vle di tout kò pa resevwa vitamin menm jan. Youn nan engredyan prensipal ke nou gen nan krèm nou an se curcumin. Men curcumin sa a, ankò, n ap retounen sou bioavailability, li enpòtan pou moun k ap fè krèm lan konnen a kisa pou l melanje l. E non sèlman sa tou, si se yon moun ki sousye de kliyan li, paske anpil fwa nan kominote an, menm lè n al nan yon restoran, nou pa jwenn bon sèvis. Paske moun lan, objektif li se pou l fè lajan, men se pa pou l bay bon sèvis. Depi w bay bon sèvis, fè lajan ap vini aprè natirèlman. Epi depi w sousye pou moun lan tou. Anpil fwa, moun lan gendwa pa konnen kijan Paske edikasyon li enpòtan pou konnen kijan pou edike tèt ou dèyè pwodui ke w ap vann nan e kijan w sipoze patnè engredyan yo. Non sèlman patnè engredyan yo, men m ap pran yon ti tan lè ou fin order pou m text ou. Pou m text ou. Oubyen si m pa text ou, di Flo, mwen fin order krèm lan, pa bliye di m kisa m ta dwe mete nan te m oubyen nan soup mwen. Now, ankò, li trè enpòtan, gen yon seri de manje oubyen gen yon seri de vitamin, mineral ou mete sou po w pou ka patnè li avèk manje ou manje tout tan, men ou gen dwa pa konnen èske manje sa li ale byen avèk curcumin ki nan krèm sa. Ok? Malgre nou patnè li pou asire byen ke kò w resevwa l, men li enpòtan tou ou menm, lè w ap manje, lè w ap bwè te w pou kòmanse ajoute engredyan sa yo ki pral fè w absòbe curcumin lan pi byen. Now, n ap pran yon ti tan pou n pale de curcumin. Lè n ap pale de curcumin, nou konnen curcumin se yon antioksidan ki ekstrèmeman enpòtan paske gen anpil free radical, radikal lib nan kò nou ke nou pa gen kontwòl sou yo. E non sèlman sa tou, li se yon anti-fangis e li bon anti-kansè. Lis e benefis curcumin gen ladan li, nou ta pran yon jounen pou nou eksplike w. Anti-enflamatwa, e menm li bon pou moun ki gen pwoblèm nan joint yo, nou pa ka di ase. Men li bon tou pou tach. Li fè w gen yon po ki bèl, e se avèk rezon sa a nou jije nesesè pou nou entwodui e pran tan nou pou nou ka eksplike w. Nou gen lòt engredyan nan krèm nou an tou, ki fè bioavailability curcumin lan vin pi aktiv e pi fò. Ankò, mwen pa janm bliye pa pran tan pou chak grenn moun ki achte krèm mwen an, le pli souvan nou vann yo lokal, pou m pa voye yon ti tèks byen kout pou ou di engredyan sa tout fanm ayisyèn genyen nan kwizin yo. E engredyan sa a, li gen piperine ladan li, e se chak moun ki achte krèm nou yo, nou toujou pran tan pou nou di, lè w ap pran te, mete sa nan te ou. Lè w ap pran te, mete sa nan soup ou. Oubyen lè w ap pran soup, mete sa nan soup ou. Pa bliye lè w fin order, di Flo voye engredyan ou te di pou nou mete nan te nou avèk nan soup nou an. Ou ka wè tout pwodui nou yo, se pwodui ke ou menm ou ka manje. Alò, w p ap ka manje krèm lan non. Men pwodui nou itilize yo, se pwodui ou ka manje. Se konsa l ta sipoze ye. Ou pa sipoze, depi, yonn nan bagay m te aprann, lè m t ap pran klas nitrisyon, yo toujou di nou depi yon engredyan nan yon bwat manje w ap manje ou pa ka pwononse l, sa se yon danje. E nou kwè sa. Antouka, m ap kite nou la. Mwen swete nou pral text mwen sou WhatsApp pou m ka mete nou nan lis datant, dekwa pou nou ka tann krèm lan e lè nou fin bay 6 premye gwoup lan krèm lan, nou prèske fini. Epi ou ka kòmanse òdè li. Lè w fin òdè li e ou kòmanse jwenn rezilta, nou ankouraje w al yonn di lòt, paske se sa k pral ankouraje m tou pou m kontinye fè li e pou nou ka vann li. Yonn di lòt e nou se ou menm menm ki pral pwomote krèm sa aprè w fin jwenn rezilta. Nou pa rete la, nou gen klas reading comprehension pou timoun sou Zoom. Si w gen yon timoun ki li byen men ki pa vle li paske l toujou sou rezo an, l ap jwe games, oubyen ou gen yon timoun lè w ale nan paran konferans, pwofesè pitit ou di ou li gen pwoblèm avèk reading comprehension. Sa vle di lè l li, li pa ka reponn kesyon de sa l sot li an. Oubyen li gen pwoblèm avèk phonemic awareness, sa vle di ke li gen pwoblèm pou li pwononse mo yo. Nou gen yon klas reading comprehension kote timoun yo ka fwote zepòl avèk lòt timoun ki renmen li, k ap li tout tan, e sa ka ede yo challenge tèt yo pou yo ka fè pi byen. Text nou sou WhatsApp nan telefòn ki sou ekran an, ki se 973 951 8817. N ap ba w yon oryantasyon total kapital sou tout klas ke nou ofri e n ap di w tou ki liv pou w achte pou pitit ou, ki lè klas la ap kòmanse, eksetera. Nou gen yon klas syans tou pou moun ki ta bezwen vin yon LPN, yon RN, men syans lan pa tèlman kòdjòm lakay yo, e chak yo pran klas syans yo, yo pa fè byen, yo pa pase yo. E si syans lan pa kòdjòm lakay ou nan lang matènèl ou e ou pa pale anglè a byen, l ap difisil pou ou pou w transfere konesans ou te gen an kreyòl la an anglè si w pa t gen nan kreyòl. Se sa k fè nou bay syans sa yo an kreyòl. kou anatomi and fizyoloji, microbiology, pharmacology, posology, chimi, etc. Kontakte nou, n ap ba w yon oryantasyon sou tout klas ke nou ofri. Mèsi, rete branche. So, se moun sa yo ki kalifye. Yo ba w lòt gwoup tou, paske gen lòt nasyon ki kalifye pou li tou. Pa egzanp, gen moun se paske yo manm nan yon gwoup, yo manm nan yon gwoup patikilye, epi moun nan kominote ap pèsekite yo paske yo manm nan gwoup patikilye sa. Ok, wè kijan li reyèlman laj avèk langaj lan. Sa vle di, li pa, gouvènman ameriken an pa tèlman espesifik avèk langaj lan. Kisa l vle di pa manm patikilye? Mèsi. L ap pi difisil pou ou pou ka konprann klas la. Se sa k fè nou pran tan pou nou ka eksplike antidote yo, epi tou, talè a nou te pran tan pou nou eksplike w benzodiazepine avèk yon seri de dwòg ki vini avèk, nou te di w benzodiazepines lan, yo se yon seri de sedatives, nou te eksplike w sedatives sa yo, yo ede w kalme, yo ede moun ki ajite kalme, epi yo ede w dòmi. Nou di w anba benzodiazepine lan, ki yon seri de dwòg ki fini pa Zolem avèk Zepem, yo enpòtan pou konnen yo. Mwen swete tout ti detay sa yo ap ede nou. Ankò, mwen genyen pou m fè yon lòt videyo kote n ap pale de dwòg antidote sèlman. Ok, m pa konn nan konbyen videyo nou ka fè li, paske nou pa vle kouri ak klas la, nou reyèlman bezwen pran tan nou pou nou ka eksplike w tout detay yo. Kounye a, an nou pale w oubyen kontinye pale w de dwòg yo, paske pharmacology, se sa. Nou pral pale w de yon seri de antidepresan. Depi w tande antidepresan, se yon tout kategori dwòg sa yo n ap pale de yo nan klas, nan videyo sa. Se yon seri de dwòg ki ede kalme, ki ede moun ki nan depresyon vin soti nan depresyon. Dwòg sa yo, te m zoom pou nou ka wè pi byen, nou pral pale de bupropion, ok? Nou te montre ou non li sou bwat lan, ki se Wellbutrin. Te montre ou foto an pou ka wè li. Li toujou bon pou nou wè foto dwòg yo, sa ap reyèlman ede nou. Epi nou genyen, ban m zoom pou nou ka wè, nou genyen trazodone, epi nou genyen vilazodone, epi nou genyen mirtazapine, ok? So, dwòg sa yo, poukisa yo pran yo, ok? An nou pale de use lan, paske sa enpòtan. Moun pran yo oubyen doktè preskri yo pou moun ki nan depresyon, oubyen pou moun ki pa ka, ki bezwen sispann fimen, ok? Gen anpil moun ki pran dwòg sa yo, ki pran dwòg sa yo oubyen doktè preskri yo dwòg sa yo si yo gen pwoblèm oubyen yo ta vle sispann fimen. Now, ou pral wè tout dwòg nou te pale w yo, yo tout gen menm relasyon, yo tout anba menm umbrella, yo ede geri menm maladi, men gen sa ki pi fò, gen sa ki pi, efè segondè yo pa tèlman fò. Lè n ap pale de pi fò, nou sonje, nou te ba w yon seri de mo, pa egzanp, benzodiazepine lan, nou konnen li pi fò, epi nou te di w konsa, panse a mo Benz, ok, paske ki gen, ki se yon machin ki gen yon motè ki trè aselere. Epi, lè n ap pale de dwòg ki pa tèlman fò, sa vle di efè segondè yo pa tèlman strong, ou ka panse avèk buspirone, ok, oubyen Buspar, ok. Bupropion lan, li ede eleve oubyen increased dopamine level nou, ok. Dekwa pou nou ka sispann kèlkeswa maladi. Yo ede geri menm maladi, men gen sa ki pi fò, gen sa ki pi, efè segondè yo pa tèlman fò. Lè n ap pale de pi fò, nou sonje nou te ba w yon seri de mo, pa egzanp, benzodiazepine lan, nou konnen li pi fò, epi nou te di w konsa, panse a mo Benz, ok, paske ki gen, ki se yon machin ki gen yon motè ki trè aselere. Epi, lè n ap pale de dwòg ki pa tèlman fò, sa vle di efè segondè yo pa tèlman strong, ou ka panse avèk Buspirone, ok, oubyen Buspar. So, dwòg sa a, efè a pi leje ke. benzodiazepine nan. Ok. Kijan bupropion lan ede? Ok. Bupropion lan, li ede eleve oubyen increase dopamine level nou. Ok. Dekwa pou nou ka sispann kèlkeswa maladi ki gen relasyon avèk depresyon oubyen si yon moun gen yon adiksyon li ta vle sispann fimen. Pafwa, yo bay remèd sa a nan yon fòm grenn, ok. Ou ka pran li 3 oubyen 4 fwa pa jou e doktè pa pwomote ou pou kraze l, sa vle di ou pa ka kraze l anba dan w. Ti detay sa yo enpòtan paske nan yon tès ou pa janm konnen. Gen anpil manje, gen anpil remèd lè w pran yo, ou doktè konn di w egzakteman kijan pou pran. Remèd sa ou ka pran l avèk manje konsa tou ou gen dwa pran l san manje. Nan nou konnen tout remèd sa yo gen efè segondè. Yon efè segondè ke bupropion li menm li bay, li genyen, se ke moun ki pran l lan oubyen pasyan an, pafwa pasyan an ka santi li nervous, oubyen yo gen dwa konstipe, oubyen yo konn gen pwoblèm dòmi, oubyen yo konn gen tèt fè mal. Now, la ou pral wè, nan, antanke yon enfimyè, MAOIs, anpil fwa nan tèks ou pral wè abrevyasyon sa anpil. Abrevyasyon sa mwen just bezwen pou konnen li se yon gwoup medikaman ki trete depresyon. Ok, se tankou se yon fanmi medikaman ki trete depresyon, se de yo n ap pale la. E finalman, mwen ankouraje nou tou pou nou fè rechèch pèsonèl nou yo, paske lè nou yon enfimyè, vin yon enfimyè, oubyen vin yon doktè, nou p ap jwenn pwofesè yo pou ki gide nou. Li trè enpòtan tou pou nou pran edikasyon nou an chaj epi pou nou depan plis sou rechèch nou, paske nou kap aprann anpil bagay nan rechèch yo, e mwen swete nou te pran bon nòt. Mèsi, rete branche pou yon lòt videyo. Pataje videyo sa, epi si nou gen kesyon poze, paske se kesyon ki pral ede m fè pi bon rechèch, oubyen lè m ap fè rechèch mwen, lè m ap li enfòmasyon yo, m ap konnen kisa pou m soulinye, menm jan m fè la a, kisa pou m mete etwal, kisa pou m mete yon bwat, dekwa ke pou nou ka konnen e ede kominote a san voye monte. Ok, sa ekstrèmeman enpòtan. Sa yo se sa mwen t ap di nou talè an, ban m zoom pou nou ka wè yo, kijan nou pral ede moun lan avèk sosyal li, ok, jwenn kat travay, eksetera. So se menm sa mwen te li la pou ou an, mwen fè yon sòt de rezime la, sa w ap bezwen. Sosyal lan mal ekri, te m efase li, e se konsa nou ekri sosyal. Ok, so kounye a, an nou ale nan kiyès ki kalifye, ki peyi, well, se pa peyi non, ki moun ki kalifye. La yo poze yon kesyon, m ap li l an anglè, apre sa n ap pale an kreyòl. Can you tell me a little more about the refugees who will be welcomed under this program? Èske ou ka di m, pale m plis de refijye ki pwal, yo pwal rantre nan pwogram sa. Welcome di, se byenvini, ok? Men pafwa lè w ap translate anglè a, ou pa ka translate mo pa mo, sinon li p ap fè sans, oubyen si wi, li p ap fè sans. Ok. So la, men moun ki kalifye kòm refijye, ok? Refugees are individuals outside the United States who have been forced to flee their home countries due to persecution. Ok? So sa, refijye se yon moun ki oblije kite peyi l akoz de pèsekisyon. Èske Ayiti? Nou konnen Ayiti, pa egzanp, pa konnen, nou konnen Site Solèy, gon seri de kote. Nou ka kite lis City oubyen Ayiti ki gen plis toumant, kote moun yo, yo pèsekite yo, moun yo pa ka rete nan kay yo, se zam tout tan, se tire, yo oblije al andeyò, sa vle di moun lan flee, ok, li vole l ale, se sa l vle di, li vole l ale kite peyi li, pafwa yo konn ale nan yon camp refijye oubyen yo kite zòn lan oubyen yo kite peyi an, y al Ozetazini, ok, se sa yo di la, yo kite peyi a, y al Ozetazini. So se moun sa yo ki kalifye. Yo ba w lòt gwoup tou, paske gen lòt nasyon ki kalifye pou li tou. Pa egzanp, gen moun se paske yo manm nan yon gwoup, yo manm nan yon gwoup patikilye, epi moun nan kominote ap pèsekite yo paske yo manm nan gwoup patikilye sa. Ok, wè kijan li reyèlman laj avèk langaj lan. Sa vle di, li pa, gouvènman ameriken an pa tèlman espesifik avèk langaj lan. Kisa l vle di pa manm patikilye? Mèsi. L ap pi difisil pou ou pou ka konprann klas la. Se sa k fè nou pran tan pou nou ka eksplike antidote yo. Epi tou, talè a nou te pran tan pou nou eksplike w benzodiazepine avèk yon seri de dwòg ki vini avèk, nou te di w benzodiazepines lan, yo se yon seri de sedatives, nou te eksplike w sedatives sa yo, yo ede w kalme, yo ede moun ki ajite kalme, epi yo ede w dòmi. Nou di w anba benzodiazepine lan, gen yon seri de dwòg ki fini pa Zolem avèk Zepam, yo enpòtan pou konnen yo. Mwen swete tout di detay sa yo ap ede nou. Ankò, mwen genyen pou m fè yon lòt videyo kote n ap pale de dwòg antidote sèlman. Ok, m pa konn nan konbyen videyo nou ka fè li, paske nou pa vle kouri ak klas la, nou reyèlman bezwen pran tan nou pou nou ka eksplike w tout detay yo. Kounye a, an nou pale w oubyen kontinye pale w de dwòg yo, paske pharmacology, se sa. Nou pral pale w de yon seri de antidepresan. Depi w tande antidepresan, se yon tout kategori dwòg sa yo n ap pale de yo nan klas, nan videyo sa. Se yon seri de dwòg ki ede kalme, ki ede moun ki nan depresyon vin soti nan depresyon. Dwòg sa yo, te m zoom pou nou ka wè pi byen, nou pral pale de bupropion, ok? Nou te montre ou non li sou bwat lan, ki se Wellbutrin. Te montre ou foto an pou ka wè li. Li toujou bon pou nou wè foto dwòg yo, sa ap reyèlman ede nou. Epi nou genyen, ban m zoom pou nou ka wè, nou genyen trazodone, epi nou genyen vilazodone, epi nou genyen mirtazapine, ok? So, dwòg sa yo, poukisa yo pran yo, ok? An nou pale de use lan, paske sa enpòtan. Moun pran yo oubyen doktè preskri yo pou moun ki nan depresyon, oubyen pou moun ki pa ka, ki bezwen sispann fimen, ok? Gen anpil moun ki pran dwòg sa yo. Ou, ki pran dwòg sa yo oubyen doktè preskri yo dwòg sa yo si yo gen pwoblèm oubyen yo ta vle sispann fimen. Now, ou pral wè tout dwòg nou te pale w yo, yo tout gen menm relasyon, yo tout anba menm umbrella, yo ede geri menm maladi, men gen sa ki pi fò, gen sa ki pi, efè segondè yo pa tèlman fò. Lè n ap pale de pi fò, nou sonje, nou te ba w yon seri de mo, pa egzanp, benzodiazepine lan, nou konnen li pi fò, epi nou te di w konsa, panse a mo Benz, ok, paske ki gen, ki se yon machin ki gen yon motè ki trè aselere. Epi, lè n ap pale de dwòg ki pa tèlman fò, sa vle di efè segondè yo pa tèlman strong, ou ka panse avèk buspirone, ok, oubyen Buspar, ok. Bupropion lan, li ede eleve oubyen increased dopamine level nou, ok. Dekwa pou nou ka sispann kèlkeswa maladi.